Bonjou fanatik Pwezi ak Sante yo, Doktè Martini Ramos. Se a nou gen privilèj pou nou abòde avè w yon sijè pafwa ke ni mwen ni ou, oubyen nan antouraj nou, nou kapab gen tandans pou nou inyore. Donk, se kisa li ye? Nan vi w, yon jou ou yon lòt, ou genyen sa yo rele maladi. Oubyen ou fè fas ak yon sitiyasyon ki mande pou kapab fè yon swivi lopital pou sante w. Men, se pa tout moun ki renmen al lopital. Oubyen nan kwayans ou, selon kote ou sòti, gen kote yo kapab di w, ebyen, fòk ou fè tretman fèy, gen kote yo di w fòk ou al lopital, gen kote y ap di w, ann swiv toujou. Men, anpil fwa, gen de desizyon ou pran pou al lopital, se pa desizyon sa w ta renmen pran. Oudimwens, anpil fwa, desizyon ou pran pou al lopital lan, se yon desizyon ke se paran w ki deside pou ou. Donk, sa k rive, anpil fwa, lè ou deside al lopital la, ou konn genyen kèk pwoblèm ke ou pa t genyen avan paske ou pa renmen milye a, dotanplis, menm moun ki pral fè swen pou ou an, ou pa t swete kwaze avè l. Otomatikman, sa k rive, tansyon w konn monte, ou konn gen kè w konn bat fò, ou konn gen anpil lòt malèz. Men lè w ap imajine byen w ap di malèz sa a kote yo sòti, donk yo pa sòti lòt kote. Se paske ou fè fas ak sa yo rele sendwòm blouz blanch lan. Paske moun w ap rankontre a ou pa t vle. Nou ta renmen ou kite nan kòmantè w kisa, èske sa rive w oubyen èske sa rive yon moun bò lakay ou, sa yo rele sendwòm blouz blanch lan. Oubyen tou, lè ou wè inifòm swa yon medsen oubyen yon enfimyè, se ki enpak sa fè sou ou? Èske lè sa rive, kisa ou fè? Donk nou ta renmen ou kite pou nou nan kòmantè pa w, èske sa rive w? Èske gen yon moun ou konnen ke sa rive? Sinon, sa sa fè sou vi w, si w al lopital, otomatikman ou wè doktè a, ou wè enfimyè a, ou wè moun ki la pou ba w sèvis lan, e otomatikman li fè kè w bat, li fè tansyon monte w, oubyen tou li ba ou lòt pwoblèm. N ap kontan li kòmantè w, e pa ezite pou poze kesyon, e nou la tou pou nou aprann de ou. Mèsi.